foula, Rockfam yo. Ou ka mete l nan devan bouch ou avèk nen w, mete l. Si w ka pran foula. On mouchwa, on mouchwa barikad oubyen ki koulè barikad, men on mouchwa Rockfam, ou ka mete l devan. Otan de fwa ou ka fè l, se fè l. Men evite mask ki soti nan peyi etranje yo. Ki soti an Chin oubyen an Frans, oubyen evite mask sa yo. Paske se la bagay la ye. Paske ojodi a Larisi, enben, Larisi oblije fèmen tout kote. Paske yo vin dekouvri ke gen yon konntenè, gen yon kagezon de mask kontamine ke yo voye lakay yo. Mentnan nou menm jodi a an Ayiti, ki kapasite ke nou gen pou nou konnen mask sa kontamine oubyen yo pa kontamine? Enben se nou tout k ap mouri. E lè yo di w ke le pic, le pire va arriver, e ke pik la se an avril, enben nan jou k ap vin la, depi konntenè mask sa vini, sa k pa pase, ou pral tande moun pral mouri. Depi konntenè mask la debake, ou pral tande moun pral mouri konsa tankou poul nan peyi a. Èske w konnen ke minis Santo genyen, menm si li konn rezon an, li pa ka di l? Rezon deta, monchè. Sekrè deta. Rezon deta. Sekrè deta, mon frè. Petèt, petèt, lè li di le pire va arriver. Ah, mon frè. Gen dwa se yon bay parabòl li lage ou menm pou konprann. Li ka konprann. Paske li menm. Sekrè deta. Men yo pa mouri non menm. Amwen ke li ta retire. Yo pa mouri non. Non, amwen ke li ta retire tèt li nan djòb li. Ok, donk sa vle di ke pandan ke n ap veye mas yo, pa neglije pran mezi dijèn yo. Konbyen fwa w te wè prezidan an mas? Pa janm bliye. Pa janm bliye fòk nou aplike mezi dijèn yo. Konbyen fwa nou te wè prezidan de la repiblik la avèk yon kach ne? Poko gen ka la. Poko gen ka pou prezidan. Non men konbyen fwa w te wè l avèk yon kach ne? Menm yon jou. Ah ok. Menm yon jou. Ok. Suivez mon regard.